M ap salye tout oditè yo ki pral tande mwen la avan. Objektif MIFLE nan evènman sa a oubyen nan aktivite sa a, yo plizyè. Premyèman, nou te vle reyalize yon aktivite pou nou mete plizyè asosyasyon de fanm kretyèn ansanm. Dezyèmman, nou te vle kòmsi motive fanm yo pou yo kapab etidye pawòl Bondye. Twazyèmman, nou te vle fè yo santi valè yo. Se sa k fè nou te chwazi dimanch ki raple jou dwa de la fanm pou nou te lanse aktivite sa a, pou nou fè fanm yo santi ke yo kapab, yo kapab aprann, yo kapab kanpe, yo kapab pale, gen anpil potansyalite lakay yo ke yo bezwen eksplwate. An gwo, m panse 3 objektif sa yo se te objektif majè ke nou te reyalize aktivite sa a. Si w ta gen yon dènyè mesaj pou lòt legliz yo ki poko vin jwenn asosyasyon, se kisa l t ap ye? O, se yon envitasyon! De bra MIFLE byen ouvè pou li kapab akeyi tout lòt dam lidè, tout lòt fanm lidè, pa sèlman nan Fontamara, men nan tout peyi a ki vle, ki pou rejwenn ansanm avèk nou. Paske deviz nou se ede fanm yo gen bagay nan men yo pou yo kapab viv, pou yo kapab fonksyone pi byen, e tou pou y al chèche timoun yo ki prale, ke Satan ap rale deyò a. Ou kapab konnen, e anpil nan nou konnen, gen anpil jèn nou yo ki ap peri kounyela a. Nou t ap renmen genyen yon kad, yon enstans ki ap chèche yo pou Jezikri. Ok, mèsi. Mèsi anpil, se te yon plezi.